Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. Jodi a se te yon gran plezi pou mwen, pou mwen ansanm avèk nou, pou mwen pote bèl ti videyo sa pou nou. Jis avan mwen kòmanse mes amours, m ap pran yon ti tan pou m salye chak grenn moun, chak grenn fanatik fidèl mwen yo ki sou chanèl mwen an, ki toujou la pou mwen, ki toujou ap pataje videyo m yo pou mwen, ki toujou kòmante, ki toujou ban mwen yon mo dankourajman. M ap di nou mèsi e mwen salye nou trè fò. E answit, m ap salye chak grenn abòne, nouvo abòne ki sou chanèl mwen an. Ou menm ki nouvo sou chanèl mwen an, pa neglije gade videyo m yo ou vle, ou ka sòti depi anba pou wè kote ke mwen te kòmanse, tout kisa mwen fè, paske mwen fè tout bagay. Mwen fè vlog, m konn chante, mwen fè bay konsèy, ok, mwen fè tout bagay sou chanèl mwen an, ok mes amours. M ap mande w tou ou menm ki gen yon aparèy ki ka ede mwen pase de videyo, m ap di w yon gran mèsi pou sa, paske nou vle avanse, nou vle pou lè a avanse, paske ou konnen, li pa fasil, e depi ke ou manke aparèy, ou manke moun e ki pou ta fè sa pou ou, paske bagay yo vrèman difisil, e menm ke ou ta jwenn li, li pa fasil, li pa monte vre, lè yo pa monte, yo ka monte, yo redesann ankò, ok? E jodi a la, mwen pote yon ti videyo pou nou. Mes amours, bagay sa yo, depi w remake yo nan relasyon, moun nan pa renmen w vre. Mwen menm se toujou sa yo mwen toujou pote pou nou, ok? Lè w nan relasyon ansanm avèk yon moun, ou nan relasyon ansanm avèk moun nan, epi moun sa ou kontre ansanm avèk li, li pa janm prezante w paran li, li pa janm prezante w menm yon zanmi l. Pa mete nan tèt ou ke moun sa li renmen w tout bon vre. Moun sa pa renmen w. Paske moun ki renmen w nan, li gen dwa poko prezante w ansanm avèk paran l, men l ap gen yon zanmi, yon bon zanmi, l ap prezante w. Ou pa bezwen se ou k ap mande l chak jou, a entèl, mwen vle rekonèt paran w. Li menm, pèsonèlman, l ap fè w rekonèt paran l. Li menm, l ap fè w pale ansanm avèk paran l. E menm ke l poko fè l, li gen yon zanmi, li pa fouti di l pa gen yon zanmi. Li gen yon bon zanmi, li ka prezante l. Paske si moun sa se ou menm li genyen sèlman, li ka prezante zanmi an moun sa, mennaj la. Dezyèmman, si se ou menm ki toujou ap rele moun sa nan telefòn, k ap ekri l nan telefòn, ki pa janm gen yon moman pou l ekri w nan telefòn, se toujou ou menm ki pou ekri l, se toujou ou menm ki pou ekri l, toutotan w pa ekri l, li p ap reponn ou. Ou gen dwa ekri l tou, li pa janm reponn ou, e li toujou, li an liy, ok, li an liy sou telefòn nan, epi apre li di w konsa ke li te okipe. Moun sa, m pa kwè a 100% moun sa renmen w. Paske remak sa yo, se remak moun ki pa gen lanmou pou moun nan vre. Moun nan ap jwe w, ok? Paske depi moun nan renmen w, natirèlman, tout sa ki posib yo l ap fè l. Paske m toujou di sa nan tout videyo m, travay pa ka fè yon gason, yon fi pa ka ekri w. Moun sa l al pipi, li nan travay l al pipi, l al nan ben nan. Hein? Li ka ekri w. Kèlkeswa sa l vle a, l ka ekri w, li nan poz. Manje a ka fè l pa ekri w? Non. Sa pral depan. Li nan fil la, li nan fil la, si l prale nan, li nan fil pou l al pran manje, se nan yon restoran l prale, l nan fil pou l pran manje. Pandan l nan fil la, l ka kite yon mesaj pou ou. Si se chofe l pral chofe manje, gen moun devan l, pandan l nan fil la, li ka kite yon mesaj pou ou. Èske w konprann? Sa vle di ke depi moun sa a pa ba ou enpòtans, li pa ka fè sa pou ou, se ke li pa renmen w. E answit, depi moun sa a, li wè w ap fè jalouzi pou li, li toujou nève, konnen moun sa a pa renmen w. Paske moun sa a, si li renmen w, lè w ap fè jalouzi pou li, moun sa a, li sipoze mete l nan plas ou. Paske l ap gentan wè ke, a, sa mwen santi pou entèl la, li santi l pou mwen. Li santi l pou mwen. Paske si moun nan renmen w tout bon, l ap jalou pou ou tou. Konprann? L ap jalou pou ou tou. Men, ou jalou pou li, li pa renmen sa, li toujou nève sou ou pou sa. E moun sa pa renmen w. Paske si l te renmen w, li t ap santi ke kisa w ap andire a. Paske li menm, l ap pase nan tèt li, a, entèl renmen m vre wi. Si entèl pa t renmen m, li pa ta ka fè jalouzi pou mwen. Paske tout sa m resanti, li resanti l tou. Gen blòf deyò a wi, gen blòf. Men, gen yon fason, gen de bagay ou wè kay yon moun, li montre w ke lanmou an. Li montre w li, ou konprann? Paske nan yon relasyon, tout moun konn fè erè. Chak moun gen yon erè yo fè lakay yo. Yo gen dwa fè l, yo pa refè l ankò, men chak moun k ap viv an koup toujou fè yon erè. Gen moun ki fè gwo erè, gen moun ki fè ti erè, men tout erè se erè. Ok? Se la m ap kanpe avèk ti tèt videyo m nan. M ap di ou mèsi pou pasyans ou, pou tan ou te ban mwen, ou t ap tande e ou t ap gade ti videyo m nan. M ap mande w pa neglije like, kòmante, pataje l avèk plizyè moun nan kontak ou. N ap rewè nan yon lòt videyo. Bye bye!